Malerezman, yon twazyèm avyon ateri nan èpòt Toussaint Louverture ki pote konpatriyòt nou yo soti Texas. Sitiyasyon an tris, li konplike. Majorite moun sa yo se de moun ki pa t atann, yo pran yo pa sipriz, yo mennen yo ann Ayiti. Sitiyasyon an, se pa t sa yo te vle ditou. Yo pa t ap janm anvi fè tout pakou sa a pou apre pou yo retwouve yo ann Ayiti. Anpil nan yo di yo gen 8 an, 10 an, 11 an, 5 an depi yo kite ti bout tè sa a. E ou konnen l deja, yo te kite l paske yo te vle yon bagay ki mye ke sa. Pa bò lakay pa bon ditou. Ensekirite, pwoblèm politik, tout kalite bagay koz peyi sa a li prèske envivab pou jèn yo. Ti kras sa k vle rete yo, petèt se anpil detèminasyon. Ou konnen l deja, peyi a li pa anfòm. Ou ka remake anpil timoun te sou vòl sa yo. Kòm dabitid, Lèzetazini pa depòte moun ki gen timoun. Men sa k pase konsa? Poukisa gwo chanjman sa yon sèl kou? Èske se politik la k ap chanje? Oubyen èske se paske moun yo twòp ki koz depòtasyon yo fèt konsa? Anpil kesyon ap poze. Anpil moun pa ka konprann sa k ap pase. E bagay la fèt rapid. Byen vit, yo mennen moun yo vini. E se plizyè avyon pa jou. Donk, anpil moun gen chans pou rantre ann Ayiti. Men n ap mande lè yo antre, kisa gouvènman an vrèman prè pou l fè pou yo? Lè n konnen poukisa yo te kite, e n konnen peyi a vin pi mal 5 an de sela, oubyen 10 an de sela, donk peyi a vin totalman pi mal, yon moun ki te kite Ayiti apre 8 an, apre 10 an w tounen, se yon katastwòf. E kisa vrèman moun sa yo ap jwenn? Anpil prekosyon, si ou menm ou nan pozisyon ou konnen yo ka depòte w, aranje w pou kache kò w yon kote, si l posib pou retounen Meksik pou ka tann toujou lè bagay yo fin ouvri, li t ap mye, olye ou kontinye rete pou pa pwochenn moun ki sou lis pou rantre nan peyi a. Nou konnen l pa dous. Nou konnen apre tout pakou sa a pou se sa w resevwa se depòtasyon, donk sitiyasyon an tris. Anpil prekosyon, anpil pridans pou n pwoteje tèt nou. Pale ak fanmi w kote yo ye a, si pa egzanp yo deja te Meksik, fè yon poze pou yo swiv sa k ap fèt la, paske bagay lan li konplike nan moman an. Kòman w ye zanmi? Non pa m se Dieudonné Kasael. E nou konnen alò ou nan moman ki vrèman tris e sa ke ou pa t atann e pandan w ap tante e rantre nan yon lòt peyi epi e ou retounen lakay ou, di nou non kòman w santi w, kòman sa ye pou ou? Bon sa vrèman bay pwoblèm paske m pa t prevwa a lè m vini an. Paske m te Chili, de Chili m pase yon pil peripesi pou m arive tonbe Tapachula, de Tapachula pou m tonbe Texas. De Texas, malgre militè yo vin pran nou, nou konn se yon bagay serye k ap regle, piske gen moun ki pase deja. Kounye a lè nou rive, mete nou yon kote san manje, san bwè, san anyen. Kounye a la lè nou finalman, maten an lè nou leve, se depòtasyon ke nou wè. Nou pa t prevwa sa. Nan espas yo te mete nou an, e nou fè anviwon konbyen jou nan espas la? Mwen menm fè anviwon 5 jou. 5 jou, kòman nouriti lan te ye? Nouriti a pa t bon menm ditou pa. Pa t bon ni non menm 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 menm. Se ti bagay y ap ba ou, ou pa bezwen avè w, ou pa t ka manje. E ou pa t akonpanye ak fanmi w? Non. Se te sèl ou menm? Wi. Konbyen tan ou te deja fè nan peyi Chili? Nan Chili, m pase anviwon, m ta pral konpli 4 an nan Chili. 7 novanm t ap fè m 4 an. E gen anpil moun jiska prezan e ki toujou kontinye ap tante e pase pa plizyè lòt peyi pou yo kite peyi a, ki mesaj ou ka voye pou yo? Bon, mesaj m ka pote pou yo, malerezman, si y ap kite peyi a, se kite l avèk yon fason jis legal. Paske mwen menm m te sòti ilegal, men malerezman m te Chili, se pa t yon rezon di nou ke t ap depòte moun, men nou te oblije sòti. Men lè nou vin tande presyon Miami, Miami, nou tout lage nou deyò a, e poutan se depòtasyon ke n al chache. Non pa w. Kòman? Non pa w. Non pa m se Dieudonné Kasael. Mèsi. Menm timoun pa epanye anba tren depòtasyon. Se yon sitiyasyon ki tris lè n sonje pakou moun sa yo anvan yo rive Tegzas. Majorite soti Brezil ak Chili. An travèsan pa Ekwatè, Pewou, Kolonbi, se yon pakou ki ekstrèmeman long. Anpil nan yo pa menm gen chans rive a destinasyon. Genyen k mouri nan wout. Genyen ki sibi de move zak. Se yon bagay ki tris. Men malerezman, anpil nan yo bloke anba pon Texas la. Gen nan yo k pa menm konn sa k ap pase nan moman n ap pale la a. E si w byen konprann, anpil nan yo ki temwanye, yo di, lè militè yo vin pran yo, yo pa konprann. Pou yo, yo panse se mete yo pral mete yo nan prizon pou yo ka rive a destinasyon, men yo leve yo wè se depòtasyon. Donk, sitiyasyon sa a, li konplèks. E lè n sonje premye minis la di li prè pou l akeyi moun sa yo ak dinyite, e n ap mande èske vrèman moun sa yo fyè pou yo retounen lakay aprè tout yon wout ki ase long. Sitiyasyon an tris. Apre ti manje sa y ap ba yo, kisa y ap gen pou fè pou yo ankò? Daprè kolaboratè nou gen plizyè avyon ki gentan ateri e gen plizyè ki nan wout. Antouka. E vwala, bonjou, bonswa, zanmi entènot, depandaman de ki kote e ki lè ou menm w ap gade videyo sa. E la nou twouve nou nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture, ebyen kote plizyè, alò anviwon 272 Ayisyen yo menm rive depòte ki t ap tante antre Etazini alò ki te deja pase nan plizyè peyi. Ebyen nou menm nou la n ap pèmèt ou viv. M pa konn kote m prale, m pa konn kote m prale. Ou pa konn ki kote ou prale? Ah, m sot nan peyi a lontan men. E ou gen anviwon konbyen tan depi lè? Ah, tout se loko. E misye pa, e pa ayisyen, misye panameyen. Panama m t ap viv lontan. M gen prè de 18 an m kite peyi a. Prè de 18 an, kounye a ou retounen lakay ou? Wè, m retounen lakay mwen, m ap retounen, bon, non. Lakay mwen, m pa gen pwoblèm, men lakay mwen m ye. Pandan 18 an la, ki bò w t ap viv? Panama. Panama. Nou gen konbyen jou depi lè n ap tante fè wout la pou nou te rive Etazini? Monchè, nou gen prè de prèske yon mwa nan wout la menm. Ap mache a pye. Nou te, e 3 jou, timoun yo menm bèl, pa menm, menm tout rad pèdi, tout bagay pèdi nan dlo, nan dlo. Kisa w te rankontre sou wout la kòm pi gwo difikilte? Ah, anpil difikilte monchè. Moun tonbe nan dlo, gen Ayisyen ki mouri nan dlo, tout bagay sa yo. Konbyen kòb ou depanse pou fè vwayaj la? Ah, mwen depanse nenpòt 6000 dola loko. Men ou Ayiti la, piske ou di ou gen 18 an ou depi kite peyi a, e èske ou konte rete nan peyi a oudimwens w ap retounen? Wè non, sa depan ki jan peyi a ye, paske se pwofesyonèl mwen ye. Si peyi a ofri m yon bagay, m ap rete, si pa ofri m ankò, m ap retounen Panama ankò. Paske tout timoun mwen yo e Panameyen yo ye. Non pa w se kòman? Nicodème Ville. Dakò, mèsi. E se yon sitiyasyon ki konplètman difisil, ebyen, aprè tout depans e tout tan e yo fè nan wout la, malerezman, ebyen, e yo rive depòte yo tounen lakay.